Radio Mega. Radio Mega. Jodi a nou madi 21 janvye 2020, m kontan avèk nou maten pou dezyèm nimewo emisyon pou semèn nan. Yon emisyon ki antre lakay ou gras ak sipò tout ekip la, Ezekiel Rousseau an Ayiti ap fè manèv an teknik yo, Didier One One Show pa m nan Miami nan mikwo a pou kapab sèvi w, se toujou mwen menm Salomon Sedme k ap swete w bòn ekout, ekselant joune sou antèn Radyo Mega. Okazyon pou nou kapab salye anpil zanmi ki pèmèt konpatriyòt toupatou atravè lemond kapab konekte nou. Radyo Tele Louvri Je nan Orlando avèk Edwige Romulus, Radyo Pitit nan Kanada avèk Reynold Kakok, Radyo Friendship nan New Jersey avèk PDG Jean Yves Tilias, Radyo Horizon 2000 nan Tiken Caicos ki pèmèt anpil konpatriyòt kapab konekte nou. Genyen Radio Star nan Las Caobas avèk Rouvensky, Radio Pa Nou nan La Chapelle ki rele nou, Radio Belad FM nan Belad 107.1 avèk Phèdre Junior Lacroix, san pa bliye yon latriye lòt medya ki rele nou toupatou ann Ayiti kou aletranje. Kou aletranje. Chapo ba ankò, mwen avèk nou maten an kote nou pral kòmante, analize fè k ap domine aktyalite a. Senatè, tout senatè manda yo rive nan bout, selon tweet prezidan repiblik la, kidonk 19 senatè, ebyen, Sena repiblik lan ba yo 3 jou fran pou kapab remèt tout materyèl ki nan men yo. Sinon, lapolis pral aji. N ap gen pou nou kapab gade meri Pòtoprens tou ki lanse yon iltimatòm bay tout ti machann k ap vann Channmas lan de fason ilegal. N ap gen pou nou kapab pale tou de ankò veritab souflèt direktè jeneral ULCC a, m ap pale de Claudy Gassant resevwa nan men Jacques Lafontant ki se komisè gouvènman AI Pòtoprens ki finalman yon lòt fwa ankò libere sitwayen sa a Kerby Alcantara ou Kerby Alcante ou Kerby Alcante Desormeaux. Nou konnen ULCC te arete la fwa pase a ankò pou te kapab soumèt bay komisè gouvènman AI a, mèt Jacques Lafontant, pou yon dezyèm fwa, sitwayen Kerby Alcantara ou Kerby Alcante ou Kerby Alcante Desormeaux, misye ankò libere pa komisè gouvènman AI Pòtoprens lan, mèt Jacques Lafontant, yon veritab souflèt marasa pou mèt Claudy Gassant. Se pami kèk pwen n ap gen pou nou kapab gade maten an nan kad emisyon San Lari a, dezyèm nimewo pou semèn nan. Antretan n ap pran poz, n ap retounen toutalè. Pa toumante bouton an, twòp chenn gate revèy, n ap tounen. Yo te fè l pati nan bouchaj pou al koupe kann Sendomeng. Ri kouri, nouvèl gaye! EDH pwolonje espesyal rabè 10 pousan pou kliyan rezidansyèl ak komèsyal yo e 7 pousan pou kliyan endistriyèl yo. Soti jodi a rive 20 janvye, li bay tout kliyan ki pa t gentan peye nan mwa desanm nan yon dènye chans. Men, operasyon koukouwouj la ap kontinye dèyè tout move peyè. L ap debranche tout kliyan ki dwe l, ki refize peye l yon fason pou popilasyon an pa janm tonbe nan fè nwa. Ou menm ki pa t janm al peye EDH, fè pye w pi kout pou w gentan pran devan anvan 20 janvye. Tande sa, sonje lòt mwayen fasil nou ka peye yo, tankou nan Eagle Market, Dèlma 83, Big Star Market nan Petyonvil, kote biwo EDH yo louvri 7 jou sou 7, soti 8 è nan maten pou rive 8 è nan aswè. Nou ka peye ak MonCash tou, nenpòt ki lè. Si w pa t konn sa, piyay la pral fini wi! Avantaj kliyan se nan peye EDH alè pou l pa peye frè pou reta, nan pa kite gwo dèt monte sou li. Peye kouran EDH ak jwenn kouran EDH se marasa. Hier, les années ont tissé ce lien qui nous unit. Des générations ont allumé cette flamme qui nous définit. Aujourd'hui, au prix d'efforts et de sacrifices, malgré les tourments, ensemble, nous faisons le pari de la prospérité. Demain, le soleil se lèvera avec un jour nouveau. Un matin calme succédera à la nuit d'orage. Toujours comme un rempart bien dressé devant vos avoirs, nous résisterons à tous les déboires, car nous sommes ce que vous nous avez demandé d'être, le gardien de votre patrimoine. Hier, aujourd'hui, demain et toujours, toujours PNC. L'expérience au service de toutes les générations. Des vœux de paix pour une année de grande prospérité vous souhaite la BNC. Soti 4 novanm rive 30 novanm, resevwa nenpòt kantite rechaj sou kont ou nan peryòd sila. W ap gen chans genyen anpil kado tankou 100 dola ameriken, on smartphone Blu Grand M3, yon sim VIP avèk 5 jiga entènèt gratis pou yon ane. Tout sa yo pou yon sèl ganyan. Chak semèn n ap chwazi youn nan kliyan ki te resevwa rechaj sou kont li. Kouri di fanmi w ak zanmi w rechaje pou ou ka gen chans genyen bèl prim sa yo. Nou se data. Moun Okap yo, bòn nouvèl! Tele Ayiti rive Okap avèk 87 chèn. Moun Okap pral dechennen! Pase pran Tele Ayiti pa w la nan lokal Access Haiti oubyen INET ki pi pre w la. Ou ka rele nou tou nan 29 43 30 00. M tande yo di depi lapli tonbe tout lòt yo disparèt, nou menm Tele Ayiti n vin ak tout parapli n. A vin di sa. Ou gon biznis ki pa ka mache, k ap trennen. Ou louvri chak jou, w ap boule kouran, peye anplwaye, moun pa vin achte. Ou dekouraje, w anvi fèmen. E sa k pase? Yo pa konnen w, yo pa konnen w. Fè pwomosyon biznis ou a, pwodui ak sèvis w ap ofri yo sou gwo radyo a. Radyo Mega. De twa jou, w a ban m nouvèl. Kontakte seksyon maketing ak administrasyon Radyo Mega nan 43 43 29 27, 43 43 29 27, y ap negosye avè w. Y ap ba w on plan selon bidjè w. Moun yo menm si wè lavil la plen moun e pa achte yo vin achte vre. Se son lari a, Radyo Mega pote. Se sou radyo sa, moun yo enfòme. Nan lari a, moun ap monte, moun ap desann. Machin ap monte desann. Oto ak moto melanje. Non bat je, bri kouri, zen pete. Bagay sa yo ka fè tansyon monte. Avan w pran lari a, fò w pran san w pou w pran son lari a sou Radyo Mega chak maten. Son lari a, Mega l ye, Mega l ye. Jenès nan peyi mwen, an verite sa fè m lapenn wi. Lè m sonje nan ki sitiyasyon n ap evolye nan peyi a. Menm sa k ap etidye nan inivèsite enkyè wi. Paske yo pa gen yon kote si aprè etid yo pou y al travay. Reveye nou jenès pou nou ka wè kote nou ye. Li sanble pita va pi tris si n pa mete lamen pou nou chanje sitiyasyon nou. S on jenerasyon k ap gache. N ape viv nan yon tan. Mèsi anpil tout moun. Rapidman nou retounen. Mèsi anpil pou fidelite nou. Mèsi avèk Fritzner E mèsi avèk Allen Treville, mèsi avèk tout moun ki branche nou. Mèsi avèk Ketty. Mèsi pou remak yo, mèsi anpil. Bon. Fedson, mèsi bokou. M pral li yon ti nòt. Sa m pral li a pa angaje Radyo Mega, oke? Sa m pral li a pa angaje Radyo Mega. Le Sénat note à l'intention des détenteurs des biens du Sénat de la République, dans le souci de dresser un inventaire exhaustif et précis du patrimoine de l'institution à l'intention et sur requête de l'inspection générale des finances, IGF, le bureau du Sénat de la République invite instantanément les détenteurs, sénateurs en fin de mandat, employés en rupture de contrat ou de service, de matériel quelconque du Sénat, véhicule ou autre, mis temporairement à leur disposition, de bien vouloir les acheminer immédiatement au secrétariat général du Sénat. Un délai de 3 jours francs leur est accordé à cet effet. Passé ce délai, des mesures appropriées seront prises pour récupérer les biens de l'institution. Port-au-Prince, le 20 janvier 2020, Doktè Rony Gillot, sekretè jeneral. Kisa nouvèl la ye? Aprè tout pale anpil, aprè prezidan Jovenel fin tweet pou konstate kadisite paleman, Sena Repiblik lan, aprè konferans prezidan an fin bay pou anonse avèk lajan k ta dwe peye 118 depite, 19 senatè manda bout oubyen manda rive a tèm, li pral konstwi 10 lise nan divès depateman jewografik peyi an. Nouvèl mezi ki pran, se ke tout senatè manda yo rive nan an bout, 19 senatè prezidan ap pale a, ebyen yo gen jiska 3 jou fran pou yo kapab remèt tout materyèl sena a gen nan men yo. Si te gen machin, tout sa ki gen rapò avèk byen sena a ki nan men nèg sa yo, 19 senatè prezidan di manda yo bout lan, enben moun sa yo gen yon delè 3 jou fran pou y al remèt tout materyèl sa yo. Si nèg yo fè tèt rèd, yo kite 3 jou fran pase, pral gen de mezi administratif ki pral pran, lè sa kounye a, yo pral bay lapolis lòd pou kapab rekipere machin, pou kapab rekipere tout materyèl Sena a ki nan men 2 nèg prezidan konstate manda yo bout. Pami 9 moun ki konsène pa desizyon sa a, senatè Onondieu Louis, senatè J.P. Chérubin, senatè Youri Latortue, senatè Jean René Senatus, senatè Jean Marie Junior Salomon, senatè Dieudonne Luma Etienne, pou n site sa yo sèlman. Moun sa yo, yo gon delè pa plis ke 3 jou pou yo kapab remèt tout materyèl ki gen nan men yo. Kisa batay la pral ye? Piske nou konnen mesye yo deja, mesye dam yo, Èske Dieudonné Numa Etienne desann nan Sena li menm m pa konnen. Men gon bagay m te di nou, m te di nou ke batay Dieudonné ap fè a l pa pral twò lwen avè l. Nou raple nou? Paske nou konnen m chèche pou nou. M te di nou batay Dieudonné Numa Etienne ap fè a, li pa pral twò lwen avèk li. Li ka toujou akonpanye 6 lòt nèg yo, men ofèt, li pa pral twò lwen paske gon lòt bagay l ap regle li menm. Menm jan tou, ou p ap janm wè senatè Onondy Louis, misye aliyen avèk lòt nèg yo. Paske ou wè nòt senatè a fè a, li fè yon nòt pou di ke l p ap negosye manda l, men nou p ap wè misye siyen anyen avèk okenn moun, nou p ap wè misye okenn kote, misye pa pral anba a, dayè. Sa vle di, gen de moun, menm si ke nou wè yo ka toujou ap akonpanye de moun la k ap mennen lit ki ap mennen an, yo pa pral twò lwen avèk yo, yo pa pral okenn kote avèk yo, yo klè deja yo menm. M te di nou ka Dieudonne Numa Etienne nan, desizyon an pran prezidan pa pale a madanm nan. Prezidan pa di madanm nan anyen, piske l pa di l anyen madanm nan di ok, si yo pa di m anyen, fò m fè yo konnen, fò m fè yo tande m la, m egziste kòm otorite, ebyen madanm nan, li alinye l bò kote nèg yo, men moun sa pa pral okenn kote. Sa vle di, l ap trè difisil pou wè, pou wè lou ap fonksyone nan chan lyon. Yo pa menm bagay. Yo pa de menm nati, yo pa prete. Ok? Sa vle di, menm si w wè lou a ta petèt pran chans pou kapab fè yon ti pase rapid, li pa prete. Sa vle di sa w wè k ap pase la a, ka Dieudonne Numa Etienne nan pa met nan tèt nou kòmsi Dieudonne ap mennen yon batay nèg yo. Fo e achi fo. Men, antretan, gen lòd fòmèl ki soti nan pi wo nivo ki mande avèk otorite sa yo pou yo kapab remèt tout materyèl ki gen nan men yo. Oka ou lapolis pral kanpe nèg yo, lapolis pral fè sa n ta kapab rele pèkizisyon, sa vle di materyèl ki nan men nèg yo, machin ki nan men yo, yo pral rache de plak ofisyèl ki nan men nèg yo, si gen de zam tou ki te pou palman yo pral pran nan men yo, kisa k ka rive? Èske sa pral veritableman pwovoke yon veritab lit antre senatè, prezidan di manda yo bout yo, avèk legzekitif? Èske se sa n pral viv? Nou poko konnen. Kòman nèg yo pral jere sitiyasyon an? Èske mesye yo pral kanpe dan di devan lapolis pa rapò avèk dispozisyon k pral pran trè byento oka ou rapid ou presto pa kopere? Kisa k pral fèt dans les heures à venir? Kounye a, nèg yo di ke, nèg yo di ke yo senatè e y ap kontinye syeje nan biwo nan Sena Repiblik lan. Èske si, èske oka ou egzekitif lan pase an fòs pou ke li retire tout materyèl ke nèg yo gen a dispozisyon yo, èske kounye a nèg sa yo ka kontinye di yo senatè de la Repiblik? M pa kwè. Ofèt, si prezidan de la Repiblik, si egzekitif lan finalman rive nan stad kote ke yo finalman franchi etap sa a, kote yo sezi tout materyèl Leta ki nan men nèg ki senatè antre gimè, paske jodi a m pa konnen èske se senatè anpeche, èske m pa konnen, gon deba k ap fèt sou kesyon sa a, èske kounye a e nèg yo y ap rete senatè oka ou Leta rekipere tout materyèl li te gen nan men yo. Si yo rive la, si egzekitif lan ta rive sezi tout materyèl ki nan men 9 senatè sa yo, ebyen batay la tou fini, sa vle di nèg yo pa senatè ankò. Èske trè byento pral gen dispozisyon ki pral pran tou, Ezekyèl, pou ke pa lefèt ke nèg yo al syeje nan biwo yo anba nan Sena a, pral gen de dispozisyon k pral pran pou kapab fèmen biwo a pou anpeche nèg yo antre? Èske nou pral la a? Nou poko konnen, men tout posiblite yo la. Dayè, si w kapab franchi etap, si etap pou kapab sezi materyèl nan men nèg yo, si yo franchi etap sa a, enben etap pou yo kapab anpeche nèg yo, kesyon de nèg yo pral flannen nan biwo anba a, trè byento pral koupe yo, pral koupe tout kesyon sa a nan men nèg yo, paske yo pral estime ke nèg yo pa senatè, yo pral menm pase lòd fòmèl pou ke nèg yo pa antre anba. Menm jan sa te fèt pou senatè Sildor te ka fè sa l t ap fè a, senatè Pierre François Sildor, an konivans avèk prezidan de la Repiblik, enben, Pierre François Sildor te pase lòd avèk lapolis pou te anpeche lòt senatè sa yo antre anba a, e ofèt, desizyon an te pran, li te egzekite, kote senatè yo pa t gen dwa pou te kapab penetre nan espas ki loje paleman ayisyen an. La situation est tendue. Kisa senaryo a pral ye? Èske nèg yo pral bay rezistans avèk egzekitif lan? Èske nèg yo pral mete mwayen pou ke yo anpeche lapolis sezi machin, fè tout sa ke yo vle pou kapab pèmèt ke materyèl leta yo rekipere? Èske nèg yo pral antann yo pou yo fè yon batay? M pa konnen. Men, sa ki sur et sèten, egzekitif la, prezidan de la repiblik, misye kenbe pozisyon l. Pou li, gen 19 moun ki pa senatè anba a, li rekonèt 10 senatè. E atravè peyi a, bonjou Ketty. E atravè peyi an, Nou kapab konstate l, prezidan an te an difikilte. Misye rekonèt ke pandan apeprè dezan, li nan yon sitiyasyon trè konplike. Prezidan an pa t ka soti, prezidan an pa t ka deplase, misye gen pwoblèm. Paske prezidan an te konstate li pa kapab deplase pou ke li ale de kote anndan peyi a. Prezidan ap pwofite de ti kalm aparan ki la a. E ou se yon moun yo di m radyo ap bay entènèt pwoblèm sou entènèt la. Moun yo branche anpil kote. Fon efò pou yo. Ok, fon ti efò pou yo. Depi maten ap ekri m. Ok, fon ti efò di di nèg yo moun k ap koute aletranje gen pwoblèm yo pa ka tande radyo a. Fon efò. Ok sa vle di eske nèg yo pral kapab reziste devan demach prezidan repiblik la pou kapab pèmèt ke yo pèdi tout sa ke yo te gen kòm privilèj kòm senatè de la repiblik m poko wè kòman nèg yo pral kenbe. M poko wè kòman nèg yo pral kenbe e m te di nou sa deja. M te di nou yn fwa ke nèg yo yo kontrenn, yo anpeche pou ke yo antre nan Sena Repiblik lan jouk te lendi 14 janvye a, m te klèman di nou sa son siy ki montre ke nèg yo Yo rekonèt ke yo pa senatè de la Repiblik ankò, paske yo te pran nan egzakteman presyon ki te fèt lan, e presyon ki te fèt lan li veritableman gen enpak ke l genyen an. Yn fwa ke nèg yo Pierre François Sildor ki se prezidan sena aktyèl lan, misye te pran dè dispozisyon pou te anpeche nèg yo antre anndan an, yn fwa ke l te anpeche nèg yo antre anndan, e tou lè 9 nèg yo Yo te deyò, sof Jean Marie Junior Salomon. Misye te fè yon tantativ nan machin senatè Dumont pou l te kapab antre anndan an. M te klèman di nou se yon siy ki pwouve ke nèg yo rekonèt yo pa senatè de la Repiblik, paske a oken moman done, okenn polisye, okenn nèg pa ta kapab anpeche de senatè antre anba. Gen nèg ki ka fè l wi. Ban m di w nèg ki ta ka fè l. On nèg tankou Ti Lapli ta ka fè l pa egzanp. Sa vle di nèg yo ap tire anba, kounye a tout senatè pè yo kouri yo pa antre. Oke? E on nèg tankou nèg Vilaj de Dye yo, si yo t ap frape anba oke, sa ka vle ke yo fè nèg yo mawon kite Sena a. Men, nan sa ki gen rapò avèk kesyon legal, oke, nan bagay legal avèk nou, kòmsi pouvwa egzekitif lan, si l resi, alò si l reyisi avèk demach ke yo tanmen an, pou yo te kontrenn, anpeche nèg yo antre anba a, e ofèt nèg yo pa t antre, m te di nou se yon siy ki pwouve ke nèg yo pa senatè de la Repiblik, e m ap kontinye rele yo ansyen senatè. E, ankò, prezidan an kontinye ap atake, Prezidan kontinye ap deplase pyon, prezidan kontinye ap konkretize demach li yo. Byen ke gen moun k ap tann ak administratif la, li pran oubyen l fèt pou kapab klarifye estati nèg yo, prezidan fè l alekri, prezidan fè l alekri. Prezidan tweet, ok, Aprè prezidan tweet kòm gen moun ki di yo pa rekonèt tweet, prezidan an pale. Misye bay konferans, misye alèz, misye di avèk kòb 19 senatè e 118 depite, nou pral fè 10 lise nan kèk rejyon peyi a. Sa se premye. Sa k rive anba. Kòman nèg yo ka goumen? M pa konnen. Èske nèg yo ka fè batay la anba nan sena a? M pa konnen. Èske se lari y ap pran? M pa konnen. Men antretan, e depite Anel Belizaire, misye te nan kabinè denstriksyon. Yè, misye mande avèk, misye di senatè yo, e rekonèt ke n pèdi premye tran batay la. Kounye a se beton an pou n pran. Anel di nèg yo monchè se yon batay politik. Nou pèdi kesyon palman an. Misye di si gon bagay nou te fè, si n te travay anba a, sa sa k rive a pa t ap rive, men kòm pa gen anyen n t ap regle, nou pèdi batay sa a, kounye a, ann fè yon lòt batay. Misye di m si Jovenel kanpe jan l kanpe a, p ap gen gouvènman dinyon nasyonal. Jovenel pa vle gouvènman dinyon nasyonal ti tonton. Mèsi anpil Ketty tout bagay ok mèsi bokou. Radio Mega. Sa vle di nouvèl la pou tout moun kap tande, moun ki fèk branche ki aletranje yo. Gen dispozisyon ki pran o nivo de Sena Repiblik lan trè byento gen 3 jou fran pou tout senatè remèt materyèl leta t nan men yo tankou machin, zam tout bagay nèt. Pase 3 jou ke yo pa remèt yo. 19 senatè yo, enben, pral gen sa ki gen rapò avèk mezi administrativ ki pral pran pou kapab pèmèt ke lajistis, lapolis rekipere materyèl ki nan men tout nèg ki senatè anba 19 nèg prezidan di manda yo bout. E sa k nouvèl la. Genyen. On lòt kesyon ke m ap gade trè rapid la. Antretan bway meri a, majistra ban m non bagay. Majistra e, kòman se rele? Yvon Chevry. Mesye fò nou wont. Kòmsi ou wè jan n fè peyi a, nou fè peyi a kòmsi pou chak nèg ta chèche yon zam pou defann tèt li pou kont li. Konsa n fè peyi a. Gen de ti malerèz ki chita sou channmas la k ap bouske lavi. Nou rann yo lavi enposib. Majistra, gad sa k ap pase anba lavil la kote w la, nèg yo ame, nèg yo pran tout mache a, nou kouri n kite mache a ba yo. Ti malerèz la chita channmas lan l ap bouske lavi, kounye a nou rann yo lavi enposib. Èske nou, èske, èske nou santi kòmsi nan ki nivo nèg yo mechan? Devan meri a, mache yo, nèg bandi yo pran kontwòl zòn sa yo, yo pran kontwòl mache yo. Majistra pa di anyen. Ok? Tout nèg dakò. Men gen de twa grenn malerèz ki vle ki vle rete onèt, ki ap bouske lavi, Yo chita Channmas la, bon. Majistra estime ke moun sa yo se yon ekip moun ki nwizib. Yo deranje Leta. Tande byen wi! Nèg ki ame jiskodan, ki sezi mache, k ap mache touche nan mache, fè tout bagay. Yo pa nwi Leta, yo pa deranje Leta. Men kòm gen de moun ki san defans, avèk ti panye yo, ti bagay yo, yo depoze yo Channmas san bouske lavi. Majistra mande pou yo kite. Ok? Majistra mande pou yo kite. Paske yo se de moun ki, yo se de moun ki onèt. Yo se de moun ki entèg. Yo se de moun ki pa bay okenn pwoblèm. Sa di se yon sosyete pou ke w viv ladan ni, fòk w antre egzakteman nan reyalite a, reyalite a se sa w wè k ap fèt la. Majistra, m kwè tout zòn anba a, Bisantenè, Vilaj de Dye, Matisan, tout sou e meri a. Bon, m panse majistra t ap mande nèg yo, bay nèg yo yon delè pou yo kite zòn nan. Hein? M panse majistra t ap bay nèg yo yon delè. Bay nèg vilaj yo yon delè, rele 5 segonn di m ba nou yon delè pou n kite anba. Hein? Rele tout gwoup ki anba yo. Ba yon delè di yo men kite anba. Bon. Yo pa gen, yo pa gen delè, yo pa, yo san pwoblèm. Men se de moun k ap bouske lavi, ti malerèz, ki piti, ki gen madanm, ki gen, alò ki genyen fanmi, ki gen fwaye pitit, y ap bouske lavi. Men se yo Leta ap pèsekite, se yo k pwoblèm pou peyi a. Radio Mega. Èske n tande moun ki aletranje yo? Moun ki pwoblèm yo se moun k ap bouske lavi. Moun ki pa gen, moun ki pa wè kisa pou yo fè, yo oblije pran lari a pou bouske lavi, se yo k pwoblèm. Majistra ba yo, ba yo iltimatòm, oke. Ba yo iltimatòm, se yo k pwoblèm nan, ba yo iltimatòm. Hum? Ba yo iltimatòm, se yo k pwoblèm nan. Hum? Se yo k pwoblèm nan paske nèg ki anba lavil yo pa pwoblèm. Nèg ki okipe tout mache anba lavil la pa pwoblèm. Nèg ki okipe tout zòn Matisan yo pa pwoblèm. Nèg ki okipe tout kote Bisantenè, tout kote nèt, yo pa pwoblèm. Pwoblèm nan se moun k al, k ap bouske lavi, k ap pral vann yon ti bagay sou Channmas la pou gade èske yo kapab jere fanmi yo. Se yo k pwoblèm nan. Se te yon parantèz. Bon travay majistra, bon travay. E gen de moun ki estime ke m trè nwizib, m deranje. Men, m gon kantite moun ki renmen m. M gon pakèt moun ki renmen m. Dayè youn nan bagay pou fè fòk ou bat pou bat fòk ou bat pou gran. Gran se lè w ap pale la pa gon nèg ki ka pèmèt eko di ey fon ti kanpe la. Ok ou pa ka al la. Ok gran se lè ou mèt bouch ou, ou mèt tèt ou, ou granmoun. M te di Ka Claudy Gassant an. M pa t panse Claudy Gassant te, kòman m ta ka di sa? Te manke karaktè nan nivo, nan yon nivo parèy. M panse Claudy Gassant ke m te konnen nan yon epòk, lè sa m te piti, m te konn ap tande non misye trè fò nan radyo. M te konnen se t on homme de caractère. Se t on homme ki pa t ap pran nenpòt ki bagay nan men nenpòt ki moun. Se t on homme ki t ap goumen pou ke li rete entèg, li rete moun. M te kwè ke misye s on nèg ki s on homme pami kèlke grenn ke n rete nan peyi a. Nou konnen m vin dekouvri yon lòt bagay de Claudy Gassant, se apati de nominasyon k fèt la, kote prezidan nome l kòm direktè jeneral ULCC a. M pral konnen plis toujou Lè m ap gade Claudy Gassant k ap pale nan zòrèy avèk prezidan Jovenel, sa l te trete enkilpe a, m pral konprann plis toujou. Lè Claudy Gassant pral arete, lè yo pral arete sitwayen ameriken ou ayisyen Kerby Alcantara oubyen Kerby Alcante oubyen Kerby Alcante Desormeaux. Jacques Lafontant, komisè gouvènman pral libere misye touswit. Epi pòv, Claudy pral fè menm ti bagay la ankò. Claudy pral montre ke l ka arete, Claudy arete misye ankò. E komisè a libere misye ankò. Tande wi. Sitwayen sa a. Nou konnen yo te arete yon premye fwa. Komisè Jacques Lafontant, pakè a libere l la. Claudy fè tout sa l konnen. Li arete misye ankò. Enben, Jacques Lafontant libere misye ankò. Men, m te pale avè nou, nou pa t kwè m. M te di nou gen kote w antre, gen djòb yon nèg isi ba ou pou l tou fini avèk ou, li pa ba w djòb la paske l konnen l ba w yon djòb pou w fè yon travay. Men l ba w yon djòb, Kòm ou te pale trè lèd de prezidan an, yo fin ba w djòb la kounya, lè yo fin ba w djòb la kounya, swa yo revoke w oubyen w ale pou kont ou, ou pap janm ka oze ouvè bouch ou pou w pale mal de prezidan ankò. Yo fin avè w. Ok? Sa vle di, se yon pratik konsa, nèg yo te vle ke Gasan gon ti frekansite li te fè avèk prezidan an. Li te trete Jovenel Moïse d'inculpé. Epi yo di yo pral fè misye peye sa l te fè a. Kounye a yo di misye men dyòb la. Pou ke yo fè l peye sa l te di a. Kounye a, vwala ke Claudy Garcin ap pale nan zòrèy avèk Jovenel Moïse. Epi, Claudy Garcin ap pran pòz arete moun. Claudy konnen e pa e komisè li ye tou. Claudy pa komisè gouvènman monchè. Si w te komisè gouvènman monchè w t ap tou arete misye pou w te fèmen l la. Ok Claudy arete Kerby Enben yon dezyèm fwa yo libere misye nan figi Claudy Garcin nan tèt mwen Claudy Garcin m te konnen an m te di sa deja onètman bay kè misye fè rete kote l rete a ok onètman m pa wè Kòman Claudy Gassant fè rete toujou nan tèt ULCC? Konfòtab? Enkonfòtab? Èske se imilye y ap imilye misye? Se petèt wi! M panse ke misye ta prale deja. Men misye ankò la. Y ap kontinye imilye misye. Chak eksè misye fè, y ap lage moun yo. Epi yo di misye ou pa anyen. Ou pa konn wè kòmsi ou gon kay ki chaje moun, epi gon grenn moun ki chèf, se grenn moun k ap finanse a, menm si tout gran, gen de timoun ki la a, menm si timoun nan gen katran nan kay la, menm si gon nèg senkantan nan kay la, li pa fouti pase yon lòd avèk timoun ki gen katran. Timoun katran p ap tande l, talè l di se entèl wi ki gen dwa sou mwen. Se sa k rive la wi. Sa vle di Claudy yo montre yap imilye misye, yap montre ke l pa anyen, yap mete misye nan kondisyon pou ke yo montre ke misye pa moun. Le commissaire du gouvernement par intérim près le tribunal de première instance de Port-au-Prince a une nouvelle fois défié Unité de lutte contre la corruption ULCC, Maître Jacques Lafontant a ordonné ce soir, qui donc hier, la libération du citoyen dominicain, mais qui représente Haïti en République dominicaine comme diplomate haïtien Kerby Alcantara ou Kerby Alcante ou Kerby Alcante Desormeaux, ce dernier qui posséderait plusieurs identités a été arrêté vendredi dernier sous les instructions de l'ULCC dans le cadre d'un dossier de faux et usage de faux. Kerby Alcantara ap ri Claudy Gassant. Ok, Claudy misye ap ri w. Misye ap ri Claudy Gassant. Au fait, c'est la réalité du pays. E se sa k fè m toujou pran kouraj mwen a de bwa pou m m toujou pran kouraj mwen a de bra pou mwen di tout sa m gen pou m di. Menm si pafwa m konnen ke m ap preche nan dezè, gen anpil moun ki di m li, pwofèt se vre. Paske m te toujou, m toujou di, m konstate ke peyi sa gen de jan w ka viv ladan li. Se swa w manfouben, oubyen ou enplike w tou nan sa k ap fèt yo. Se swa w trè manfouben, oubyen w enplike w ladan l. Oubyen w enplike w, adapte w avèk reyalite oubyen sistèm ke moun yo ap pale a, li bay. Se pa gen okenn jan pou kenbe. Trè difisil. Mèsi anpil Alan Drevil depi an Almay, kenbe la frè. Ok. Mèsi anpil avèk tout moun. Kafou Ayopò, Chandmas, tout kote nèt ki branche nou la. Mèt Claudy Gassant. Un homme qui a été très puissant à une époque. Misye dominiken, misye ayisyen, m pa konnen, se Kerby Alcante Alcantara. Ou Kerby Alcante Desormeaux. Misye chaje non, misye plen paspò, san pwoblèm. Men, yo di misye, bon bagay, di gason, gon bagay ou pa konprann. E pa an Repiblik Dominikèn ou ye la. Se an Repiblik Dominikèn, diplomasi dominiken an, rapid, t ap tranche. La ou an Ayiti. Ayiti a se yon lòt bagay, Ayiti se mafya k ladan l. Ou pa ka oze yon nèg, menm si li te gen 4 paspò, 4 non, pou al atake l. Ou pa gen dwa sa, Claudy, paske ou an Ayiti. Ok nèg la gen 20 mil paspò sou 20 mil non sil vle li pa pwoblèm. Wap pale de fouye defo pa gen bagay konsa sa pa sa pa yon lajistis pa gen pwoblèm avèk fouye defo an Ayiti Claudy ou konn sa byen ok an Ayiti pa gen pwoblèm avèk sa yo ditou fouye defo asosyasyon de malfètè de malfetè se blag pa gen pwoblèm avèk yo. Menm si nèg ekri sa kont ou pa gen pwoblèm ou mèt trè konfòtab. Sa pa pwoblèm. Sa pwoblèm pou lòt peyi, pou peyi kote ki gen moun. Sa pa pwoblèm pou Ayiti a. Si ou panse pwoblèm yo, ou kap wèl. Sa pa pwoblèm pou Ayiti a. Ditou, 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 ditou. Pou yon dezyèm fwa, komisè gouvènman pa enterim nan, Jacques Lafontant, misye imilye Claudy Gassant, aprè Claudy Gassant pou yon dezyèm fwa fè arete oubyen arete sitwayen sa a, sitwayen dominiken oubyen ayisyen Kerby Alcante, ebyen komisè a li libere sitwayen sa a. M pral pèmèt nou entèvni talè. Maten genyen. Yo di m gen, yo di m omwen se 2 idmo k pran bal. Èske se 2? Gen k di m se yon moun, se yon idmo, men gen moun ki di m se 2. M pa t ka verifye konbyen, men sa ki si e sèten genyen polisye k pran bal maten nan zòn Matisan. Nèg yo te desann maten ankò. Nèg yo di se nèg gran ravin, nèg yo nèg yo te desann ankò. Maten an nèg yo frape, gen polisye k frape, polisye tonbe. Polisye pran bal, nèg al lopital, bon. Nèg yo di li. E m wè gon bagay m konprann. Mwen, m trè reyalis. Yon nèg ka gen pwoblèm avèk mwen, ou mèt di sa w vle. Ou wè sa m ap gade la a, ou wè si nèg yo t ap mache tiye polisye, yo t ap prèske fin tiye tout deja. Menm sa k nan komisarya Matisan yo. Se de nèg ki trè vag, ou wè nèg ki ka avèk yon 9 milimèt, nèg la byen vag, ti polisye k pa gen anyen sou li, yon ti chemiz, yon ti pantalon, yon bòt. Ok nèg la lage nan lari an. Pafwa m konn wè tou gen k chita bò sou plas lan. Nèg la yon telefòn nan men l, li bay li bay zòn ti lapli a do, epi l ap ekri la m pa konnen l ap ekri yon ti fanm m pa konnen bagay konsa. Si nèg yo t ape tiye polisye tout bon, m ba nou garanti nou pa t ap ret anpil nan sa n gen yo. Men byen ke n konnen yo pa anpil wi. Nou pa t ap ret anpil. Men kanmenm nèg yo, e kòmsi nèg yo pran pitye pou lapolis. Lè w ap pale a nèg yo, lè w gade, lè w gade reyalite a, ou santi ke Kòmsi nèg yo e piti yo pran pou lapolis. Yo di ok, n pap fè yo anyen, yo mèt pase, n pap fè yo anyen. E nou pa nwi, nou pa nwi, nou pap fè yo anyen, nou pap deranje yo. Nèg yo e piti yo pran pou lapolis. Ok. Nèg yo pran piti pou lapolis. E nèg yo klè yo pran piti e m wè l vre. M wè l vre. Nou gen nèg ki chita, kèlke nèg chita, e sou plas, sou ti plas ki fèt Matisan. Matisan konbyen? E ti plas lan. Lè antre Bisantnè e Bòlòs, yon ti plas ki fèt, hein? Matisan 7? Ok. Ok. Se la m konn wè pafwa kèlke nèg chita epi yo bay do, y ap ekri, yo nan telefòn. Pafwa tou gen yon ti machin k ap vire. Nèg yo vag. Bon. Lè sa m gen enpresyon ke nèg yo, nèg k ap frape yo la yo ri nèg yo gen pitye, yo pran pitye pou yo. Pafwa yo kite yo pase, yo pa fè yo anyen. Ok, nèg yo gen pitye pou lapolis. Pitye yo gen pou yo. Humm! Maten an gen moun ki ta pral mennen timoun yo lekòl ki oblije tounen. Gen moun ki pral fè lekòl ki retounen. Humm. Ok. Se trist. Peyi te lòk, timoun yo pa t ka al lekòl. Jodi ankò peyi a lòk, kiyès ki lòk li bon? Kiyès ki ka, poukisa yo pa anpeche l lòk? Pèsòn pa konnen. Men, moun ki ta pral lavil, moun ki ta pral vake nan aktivite yo, nèg yo pete bal, epi kounye a tout moun tounen. Bon, nèg yo klè tou, yo di nou, yo nan batay, yo di tout moun depi w tande bal retounen. Bon, yo reyalis avèk nou, yo pa vle nou viktim, yo tou di nou sa. Si nou pote tèt nou e nou konnen, yo di depi y ap pete bal, yo pa gen anyen yo ka fè pou okenn moun, se kò pou retire. Oke? Yo klè avèk nou, yo klè. Yo pale dayè yè m pale a tou lè 3. M pale ak Krisla, m pale avèk Ti Lapli, m pale avèk 5 segond. M pale a misye, m pale a tout nèg yo. Yo di bagay la. Yo di ke lè bal ap pete depi bagay la konplike, sa di se tout moun ranje kò w. Bon, nou konprann ke lè gen gè, sa ka rive ke li difisil pou epanye 2 moun. Nou mèt kòmanse tape. Moun Matisan tout kote branche nou mèsi bokou. Emisyon sa nou konnen se tout peyi a k branche, tout kote, tout baz nèt, tout branche. Mèsi anpil. Nou mèt kòmanse tape. Nou mèt kòmanse tape pou kapab kòmanse patisipe avèk nou. 38 24 56 22 38 98 75 75. Gon lòt nimewo la m pa gen non. Ekri l mwen. An atandan, 24 alo? Pa gen anpil tan non, chak moun se. Ok, ok. E. Direktè radyo a, pale, pale mesye Salomon non silvouplè. Byen. E nou ap felisite. Non, pa fè, non, non, a mèt, monchè, pa fè bagay konsa. Direktè radyo, pale. Mèt la, pa fè bagay konsa. Ok? M granmoun m ap travay. Sa m ap fè a e mwen k ap fè l. Se yon emisyon m ap fè. E pa mèt radyo a k pral. M pa nan nivo sa. Ok? Radyo Mega pa nan nivo sa pou ap rele di mèt radyo. Non. Pa fè sa. Ok? Mèt la. Nou pa nan nivo sa. Yon lòt moun alo? Alo? Bonjou. Bonjou. Kote w branche nou la? Matisan. Matisan, ann pale frè. Bon, mwen menm tout bagay m ap pale la pou m kite zòn nan paske m pa ka sipòte. Non, sa vle di sitiyasyon an toujou konplike anba a, jodi an? Wi, maten an la, maten an la pa yon moun ki ka travèse nan senkyèm nan. Wi, maten an, ya. Ok. Jiska mentnan, tanzantan, tonbe tire de tanzantan. Ok. Dakò, mèsi. Mèsi frè, mèsi bokou. Monchè banm di w bagay, e grenn bagay m pa dakò okenn nèg fè m. Kòmsi w ap rele di mèt radyo, kòmsi mèt radyo ap pral pase m lòd. Monchè pa fè m bagay konsa tande papa. On lòt moun. 75 alo? Wi alo, nou salye w Salomon. Nou salye w tou frè. E nou felisite w pou sèvis w ap rann popilasyon an ki pa gen pri. Men bon, anfèt, mwen menm, sa ke bagay yo ye la nan peyi a, nou remake peyi a pran nan yon konplo. Se yon konplo boujwazi ansanm avèk leta ki mete ansanm pou yo divize popilasyon an. Kisa ke nou menm nou te kapab di antanke jèn, nou kwè ke fòk jenès la li menm yo pran desten yo an men, pou yo sispann vann konsyans yo pou ke yo kapab mennen yon lit pou nou kapab wè kòman ke nou kapab retire peyi a nan salte ke boujwa ansanm avèk leta mete peyi a. Mèsi e felisitasyon e Salomon e n ap di w ke se toujou fè anpil pridans sitou le maten ap travèse lè ke w ap enfòme popilasyon an. Mèsi enfiniman bon travay. Mèsi anpil frè m. On lòt moun ki nimewo? Ki nimewo ki pran la? Aletranje alo? 24, 24 alo? Bonjou. Bonjou. Bonjou mesye Salomon. Bonjou frè. M ap tande w depi Dèlma 48. Dèlma 48. Non, sou konsènan dosye Claudy Gasson. Se menm travay la k ap kontinye. Martelly te kòmanse imilye. Jovenel ap fin fè rès lan. Ay abolotcho wi, vòlè. Vòlè, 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 vòlè. Mèsi mesye Salomon. Mèsi anpil, mèsi anpil Dèlma 48. On lòt moun, 24 alo? Alo, bonjou mesye Salomon. Bonjou. Mwen m ap koute w nan Rivyè Fonfò. Rivyè Fonfò, ann ale. Paske kòm nou menm, se yon sipè branche nou ye, nou toujou rete branche. Men m p ap ba w manti, nou rive yon moman nou pa ta dwe tande nouvèl. Paske lè moun nan riske tèt li, riske vi l, jounalis ki vle, li bay nouvèl. Tankou mwen m ap gade letras w ap pran, kèlkeswa jan sa ye, ou sòti jis kote w soti a pou w antre Pòtoprens, w ap enfòme yon moun pou w bay nouvèl. Men w ap gade nouvèl la sanse pa janm rive nan zòrèy okenn moun. W ap gade ni dwa de lòm, ni moun yo mete ki yo di ta pou leta, ta pou siveye peyi an, pa janm gen sa k rive ladan l. Paske tout sa w wè, w entèvni, jounalis bay nouvèl, ou pa tande yon moun ki pran dispozisyon. Pa gen yon moun ki pran pozisyon. Mwen m ap gade pou m wè sa k ap pase nan lavil la, Rivyè Fonfò. Mwen pou sa mwen menm mwen wè, ki rive la, soti nan Kwabosal ki rive bò mache an fè, Rivyè Fonfò a, pou rive nan Pwent Akra, yon moun pa ka pase, yon moun pa ka chita, yon moun pa ka viv ladan l. Ou menm ki machann, ki pran ponya, yo kase depo, yo fè tout sa yo konnen pou yo fè. Malgre lè w vin ladan l, ou pa ka chita. Ou pa gen yon meri la, ou pa gen leta la ki parèt ki fè anyen. Men bon, lè w tande nouvèl, lè w ap entèvni nan nouvèl, ki sa li sanse fè pou ou? Yon moun ki di w ki dwa de lòm nan, li pa janm di konsa, ou pa janm tande yo pale de yo menm. Sa pa pale de jan w ap viv la menm, menm, li pa pale de yo menm. Men depi yo nan pòs politik, epi yo tout foure tèt yo. Ou konprann? Monchè, sa vrèman amè, vrèman amè, dekourajan. Mèsi anpil. Kenbe la, yon lòt moun. 75, alo? Nimewo sa pa prè. N ap pran 75, alo? Wi, alo, bonjou. Bonjou. Bon, mwen menm, se yon ti mesaj m ta voye pou majistra k ap leve moun Channmas yo. Èske devan palman an se la mache a ye tou? Poukisa l pa leve moun sa yo tou? Se Kwabosal mache a ye. Dakò. Mèsi anpil. 24, alo? 24 alo? Mesye Salomon, bonjou. Bonjou. Ou branche nou la ki kote? An plèn. An plèn. Donk nou menm nou salye ou e nou salye tout moun ki prete atansyon avèk Radyo Mega, ke se isi ke se laba. Nou menm n ap di ke si genyen e koze dyalòg k ap pale, epi d'une part, epi d'autre part genyen sere boulon sa a, oubyen sa n ta ka rele èy pou èy, dan pou dan, nou pa fin konprann. Paske ban m di nou sa, èy pou èy, dan pou dan, se popilasyon an k ap peye l. Donk, kounye a la, pa bliye ke se nou la pou n mennen popilasyon an, nou la pou n pwoteje l. Donk, lè tèt yo ap goumen jan n ap fè l la la, donk se pou ke nou kapab, se pou le malheur de la population. E m ap di w sa, mesye Salomon, si jodi an la, pouvwa egzekitif la kanpe jan m wè l kanpe a fas avèk pouvwa lejislatif la, e nou pa janm sispann di l, nou di ke nou nan yon sistèm demokratik, donk èske se yon lòt fòm ke demokrasi an genyen? Donk nou menm n ap sijere ke si se vre ke peyi a li an kriz, fo ke nou menm pèsonèlman nou dakò ke sa n ap chèche se sòti de kriz. E sòti de kriz la, se pou ke nou kapab panse yon seri de bagay ki enpòtan pou sosyete a la. Gade jodi an la, gen anpil kote ou ka pa konnen sa, mesye Salomon. Moun yo malad. Moun yo malad anpil, men nou pa ka pale de pwoblèm epidemi ki nan peyi an paske mesye yo, yo fè an sòt ke yo kenbe sijè k pa enpòtan, sijè, alò, eskize nou wi, sijè ki pa totalman enpòtan pou kominote a. Donk sa nou vle di mesye, tanpri souple, si te gen lòk avanyè, jodi an la nou gen pouvwa pou n delòk, pwouve popilasyon ke se pou lè byennèt ke n ap travay lè nou pa fè èy pou èy, dan pou dan. Mèsi anpil. Mèsi anpil, mesye. Dakò. W ap koute Radyo Mega gwo radyo a, li fè midi. On lòt moun 33 alo. Bonswa mesye Salomon. Bonswa frè m. Alò jounen jodi men sa m vle di. Se kòmsi m konsidere. Jovenel se yon avèg. Yon nèg ki pa menm gen je pete klere non, ki pa gen je nan kràn li menm, ki pran yon ekip nèg k ap fini avè yo. E sa fè m mal anpil, anpil, anpil. M dekouraje sou le plan politik lè m ap gade m wè Jovenel ranvwaye divès senatè. Gen 10 manda yo fini, gen 9 ke l voye ale e klèman di ke l ap pran kòb e ke nèg sa yo t ap touche a pou l al fè li plis li. Sa klèman di ke manda nèg yo potko fini, se delibereman li chwazi l voye nèg yo ale. E tout moun kwaze kwaze bra yo, tout moun kwaze pye yo, chita sou lorye yo, y ap konstate sa. Se kòmsi moun vin gon pè ble ke Jovenel la nèg di l ap enstore yon diktati, li chèche milis li, li mete jan Matisan ye la jodi an la, jan Lasalin ye, jan Kwabosal ye anba lavil la, jan yo ye a, moun pa ka bouje. Epi l pran ekip li, li di l enstore yon diktati, se pou l ap kwaze bra yo. Moun ki genyen bout viza nan men yo, y ap pati pou al Etazini, pou al nan lòt peyi. Tankou mwen menm oubyen yon lòt jèn ki pa gen mwayen pou yo ale. Kounye a n ap rete la pou n pran, swa n pran baton nan men diktatè oubyen n pran grenn bal nan men vagabon. Radio Ok frè. Salomon bagay la egzajere. Mwen m felisite w, ou se yon nèg ki toujou ap bay de trè bòn enfòmasyon e ou toujou pran kouraj ou a de bra pou w pote revandikasyon popilasyon an sitou le maten pou di kòman bagay yo ye. M felisite w pou sa. Bon travay, bon kouraj frè m. E Bondye ap beni w pou sa. Mèsi anpil frè, mèsi bokou. Lòt moun 24 alo? Salomon bonjou, kouman nou ye? Monchè nou la nap kenbe frè ou menm? Bon nou la, monchè Salomon ou tap pale de kesyon nèg yo pran pitye pou lapolis, e pa pitye li ye Salomon, se yon e kouman m ta di sa, se yon segman nan lapolis la paske jounen jodi a lè m te pran tan yè pou m te tande ou menm ki tap fon ti bat bouch avèk e Krisla, endirèkteman Krisla moutre ke li son eleman de la, ou di mwens se yon antite de la polis. E di ke se pa pitye yo gen pou la polis non, men yo se de eleman de la polis, m pa konn si se yon eleman bandi, bandi de la polis, kidonk yo kowopere ansanm, kidonk ki fè ke ou pa te jwenn anpil nan polisye ilegal yo mouri. Ou pale de kesyon lòk, Salomon. Men Salomon, li klè wi, jodi a nou kapab di peyi a ekonomikman li lòk. Kisa m vle di pa la? Lè ke ou gade tout bagay yo te, paske ou konnen yo te di w ke akoz de lòk la ki fè tout bagay premyè pwodui premyè nesesite yo monte. Jodi a Salomon, mwen m sot chode konsa, paske mwen menm jodi a m fè efò pou m pale anvèti de fè. Yon bidon lwil jòn yo Salomon, gwo a, li te 280, li te 380. Enben, jodi a, avan l te moute 3, 410. Ou pap gen nan bay pri yo jodi a non. Ou pap gen nan bay pri yo non. Jodi a ou pap gen nan bay pri yo non. Wi, non, m pap bay tout, se sèl sa m ap ri. Maten an la Salomon, m wè 3, 435. Sètadi ke ekonomikman, ou wè peyi a lòk. E Ayisyen manje, manje lwil avèk diri anpil. Salomon, gon bagay ki k ap pase la jodi a, petèt w ap wè dirijan yo fè silans sou li, Salomon. Se kesyon kidnaping lan. Depi bon de twa jou la Salomon, se tribò babò, nèg y ap kidnape moun. Kounye a mwen m tèlman ale lwen Salomon, m di kòm jodi a se pa dekrè ke peyi ap dirije, èske gon dekrè ki soti pou ke nèg yo fè kidnaping nan nivo leta, se kidonk pou kidnaping lan se yon kidnaping deta, pou ke yo kapab jwenn kòb, pou ke yo peye nan leta, paske m tande kominote entènasyonal la gentan ap di ke yo pap yo pap bay apui di fèt ke pa si pa gen yon gouvènman ki lejitim. Salomon, mwen panse ke fò ke pèp ayisyen ouvri zye yo, paske jodi an, li gon bagay, yon krim deta k ap fèt sou pèp la pou anpeche nou avanse, pou anpeche nou amelyore. Mèsi bokou. Lòt moun. Alo? 307 mwen pa bon. Aletranje, alo? Hey, Salomon, kòman ou ye, mon ami? Monchè, nou la, frè m, n ap goumen, e ou menm? Wi, nou la, mon frè. Mwen rele w nan Florida. Ok, Florida, n pale nou. Monchè, Salomon, talè a ou di yon bagay. Kote peyi gen moun. Monchè mon ami map di byen mon frè. Peyi a pa gen moun ladan. A chak fwa ou di sa, sitou lè w nan dyaspora, alò prefere se moun Ayiti ki pou di sa. Lè w di sa ou nan dyaspora, yo di w konsa bon, w ap byen manje, w ap byen dòmi, e tandiske yo pa wè se fristrasyon ki fè w ap pale konsa. Salomon, kòman ou ka vle? Mwen menm pwoblèm mwen genyen avèk Ayiti. Salomon, ou wè lòt peyi yo k ap leve kont prezidan, kont premye minis yo. Se. Se pa opozisyon non Salomon. Se pèp la ki wè nan eta. Salomon, kòman w ka vle, mon ami, m pral kite w. Pou yon peyi pou yo 4 milya konbyen milyon dola depanse. Epi Salomon, pou nan eta pèp la ap viv la, nou konnen klèman kot lajan yo ye, Martelly, Olivier, se yon jenn gason ki poko travay, ki milyonè. Epi lè fini nou pa kanpe a chak fwa yon moun fè yon entèvansyon, yo di wi, se byen w byen ki fè w ap pale konsa. Monchè, pèp ayisyen frè mwen, se yo menm ki chwazi pou viv konsa frè m. Mèsi Salomon. Mèsi bokou Florida 24 alo. Salomon nou salye Salomon. Pale pi fò frè m, m salye w tou. Salomon nou salye, se AKM. Salomon men sa k pase. AKM nan do trè ba wi, AKM nan do trè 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 ba. Ok ok. Bon sa k pase Salomon? Nou endinye Salomon de sa k ap pase nou. Ou tande m kounya? Ok ann ale. Salomon nou salye w, nou salye w Salomon, nou felisite w pou travay w ap fè. Sèlman nou konnen gon se prese n ap prese a pwoteje w paske pou travay w ap fè nan sosyete a. Men Salomon mwen menm sa m ap mande èske mwen menm m dwe pale nan radyo ankò e se sa m ap poze tèt mwen paske m santi lè moun ap pale nan radyo moun k ap tande yo pa menm ap santi sa moun ap di nan radyo pou yo pran pou yo fè dè ak pou yo ka reyaji fason ki ap ede peyi a avanse. Poukisa fè m di sa? Paske m pa ka konprann. M gon kote m te ale la Surinam, m te ale, lè m sot ale a, yo vòlè pat misye nan èpòt la. Yo vòlè sa bagay misye met nan malèt la. Yo pran pafen misye lè m sot ale a. Lè m sot rive Surinam, pou jan m sa pale, m te di m regrèt wi. Li pa te rive Surinam. Li di lopital li wè ki Surinam, lopital piblik. Li di si nèg isi se lopital Ligne telefòn sa pase trè mal men. Yo di yo genlè pa t kite ayisyen rantre ladann non. Sa vle di nou mesye yo pa fè peyi nan isi nap pase mizè nou pa ka manje nou pa ka bwè epi nou tande yap di se opozisyon ki bloke peyi e sa fèm tris paske divizyon sa tout divèsyon sa yo fè yo tout divèsyon sa yo fè yo pèp la pa ka alawotè Salomon pou wè se divèsyon yap fè pou yo wè pou yo kraze batay la men m swete pèp la lemond antye kap tandem la met aksan sou sa map di a pa kite divèsyon pran nou. Fè travay pou nou fè a pou nou libere peyi a. Dakò. Mèsi anpil frè m. Mèsi anpil. E 33 alo? 33 alo? 24 24 alo? Aletranje alo? Hello, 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 bonswa. Bonswa, ki kote ou branche nou frè? Monchè, Miami m ye. Ann pale nan Miami. Ok, monchè, men sa, men sa m remake. Sanble Nenpòt pozisyon, nenpòt sa ou ye an Ayiti, sanble entènasyonal la pa pran w pou anyen. Se sa m konstate wi. Paske lè m t ap gade pwotestasyon yo, ou wè yon seri de jèn ti medsen, jèn pwofesyonèl, te gen avoka, tout kouch legliz soti. Nèg yo pa pran sa pou anyen. Ak tout briyan entelektyèl ke w genyen yo, yo pale, men ou wè sa pa t sinifye anyen. E pandansetan, nèg yo ka pran yonn ou de, twa moun. Briyan ou bèt. Briyan ou bèt. Une dernière fois, briyan ou bèt. Depi ke li vini, li oblije pase tout sèvo sa yo anba pye e sa y di w la se li wa pral fè, se li vle w fè. Pandansetan w ap gade tout lòt kouch yo ki di w yo menm se majorite silansye, ke gen nan yo ki briyan, ke gen nan yo ki bèt, yo tout aksèpte sa k ap fèt la, yo pa wè se nasyon an fas a yon peyi enperyalis. Sa vle di, nèg yo fè w santi menm pou yon moun kounye a se ann Ayiti pou w pa ye. E yo pwouve nou l menm. Yo di nou nan figi nou, yo aji avè nou devan lemond antye, yo joure nou de tou, de ki bagay, prezidan nou an pa ka louvri bouch pou l di anyen pou nou, Laswèd tout gran peyi pale pou nou, peyi pa nou an pa janm gon nòt ofisyèl anfas a moun nan ki di l la, e menm moun nan ki di l la fò w met ajenou devan l, fò w vote pou moun k ap ede w. Monchè, si w gen posiblite, si w gen timoun ou, kòmanse fè plan pou met timoun yo deyò. Mèsi anpil Paske nan peyi a, nèg, Nèg yo pwouve nou pa gen yon an Ayiti ke yon moun. Mèsi anpil Miami. On lòt moun 24 alo? Alo, bonswa mesye Salomon. Bonswa, ki kote ou branche nou frè? Nou branche nan Sen Lwi di Sid. Sen Lwi di Sid, ann pale. Ok, kanmarad, mwen mete chapo byen ba devan w, paske anpil moun ap tann se kan ou mouri e lè sa pou yo pale de ou. Mwen menm m pa konsa. Se chak fwa lè w wè ou fè yon bagay ki bon, ankouraje l pou l fè sa ki bon e pou l ka toujou gen ankourajman pou l toujou kontinye. Donk, nan kad peyi sa a tonbe la, nan kad dosye peyi lòk la, lè pèp la te pran lari, yo te konsidere se pèp la, se opozisyon ki te lòk peyi a. Men kounya la, peyi a lòk, ou pa wè kilès ki lòk li, ou pa konn si opozisyon, ou pa konn kilès, pou nou kapab di dirijan yo lòk peyi a pa rapò avèk gang ke yo ame, epi kounya ki pou travay pou yo, se pa lòt bagay. Tout sa w wè k ap fèt la nan tèren an, se prepare y ap prepare eleksyon 2022. Si pèp ayisyen avèk moun ki gen konpetans, ki gen le savwa fè, le savwa di, ebyen pa eseye pran konsyans pou yo antre nan la batay, pou fè yon chanbadman total, pou fè revolisyon, pou yo repanse peyi, ebyen tout moun ap mele. Rive yon lè menm ou menm p ap ka pale, m te tande yon vwayou k t ap rele w la, k t ap di w pou w mèt radyo, pou w mèt radyo pale w. E kòmsi l konnen w se restavèk k ap pran lòd nan men moun k ap pale, k ap vann mikwo. Donk bagay plis ke moun nan wè w pa vann mikwo, l tande l t ap rele w pou l di w se pou w mèt radyo pale w. Donk dayè, nou, sa nou pral di, kèlkeswa jan sitiyasyon an ye nan tout mond lan, depi le mond è mond, toujou gen moun ki gen kolòn vètebral, toujou gen moun ki gen karaktè, toujou gen dèzòm kòm Salomon e toujou gen dèzòm kòm mwen menm k ap pale a. Dayè, lò nou al pale nan de kanmarad Claude Gassant antanke yon jiris, antanke yon moun lò l ap pale lontan, moun ki poko moun serye. Si yon moun serye nan peyi Dayiti, se pa pale pou al pale pou fè pouvwa tande w rele w nan dyòb. Se goumen pou goumen nan labatay pou chanje lèchoz, pou chanbade lèchoz. Paske yon sèl grenn moun pa kab antre nan sistèm sa pou chanje l. Paske sistèm nan se yon moul li ye, depi w asepte rantre ladan l, se fòm ni w ap pran. Donk jounen jodi a, Claudy Gassant pa bezwen gen okenn eskiz li ka prezante. Si l ta yon moun serye, se ta demisyone epi prezante eskiz piblik pou l di popilasyon an monchè, yo te rantre nan yon sèk visye, sèk visye a vin wè l pa gen lòt bagay pou l fè, se soti pou l soti ladan l. Alò jounen jodi a la, kèlkanswa moun ki moun tout bon, se antre dan la batay pou yo mennen batay la sou le plan ideyolojik, pou yo mennen batay la sou le plan sosyal, ekonomik, epi pou kapab rive gen devlopman ki fèt, pou chanje sistèm sa a, pou ranplase l pa yon sistèm sosyalis, pou fè pwojè pou la sosyete, pou nou rebati peyi, repanse peyi, pou tout moun pitit peyi a ka viv tankou moun. Dakò. Kenbe la, Sen Lwi di Sid, fò fini, fò fini. Kite peyi a pou yo al viv lòt kote, pou peyi Dayiti gen moun serye k ap viv ladan l tou. Mèsi anpil. Dakò, kenbe la, Sen Lwi di Sid, yon lòt moun. E ki nimewo? 75, alo? 75, alo? 75 pa prè, ann pran 24. 24, alo? Alo, bonswa mesye Salomon. Bonsoir. Monchè m salye w pou kouraj ou e plis e pou kapasite w genyen pou djòb la. Monchè, ou wè si m mèt Claudy Gassant, antanke yon sitwayen onèt, m t ap just ekri nwa si blan deriv ki genyen epi m ekri non moun ki lakoz deriv yo epi m remèt demisyon m kite peyi a. Men, fò nou konprann ke pou y arete yon endividi k ap fonksyone sou plizyè non, y arete l yon premye fwa, y arete l yon dezyèm fwa, premye fwa yon jij lage l, dezyèm fwa komisè di gouvèneman lage l. Se ke se yon rezo gang, yon rezo vòlè k ap fonksyone nan peyi a. Se sa ki pèmèt ke kounye a jodi a timoun Matisan pa kab al lekòl. Se sa k pèmèt ke timoun Site Solèy pa kab al lekòl. Se sa k pèmèt ke lapè ap touye yon seri de moun nan peyi a, moun pa ka fonksyone byen, moun pa ka manje, moun pa ka fè anyen, ou pa ka peye kay. Ou oblije tout jounen kounye a, moun ap mache nan radyo tribò pabò, ap mande 50 goud pou yo peye yon plat manje, epi pou y ap mande moun pou yo fèm kay pou yo. Avèk koripsyon sa yo k genyen, jan de koriptè sa yo k ap kraze peyi a, gade yon sitiyasyon. Gade valè moun matyè la a vòlè fin pran epi k pran bal, kòm ou konprann se 2 polisye podyab ki se pitit sòyèt yo ye, k ap soufri, k ap pase mizè, hein, pran bal nan men yon seri de vakabon k p ap menm itil peyi anyen, sa k pase yon pil senatè, depite, prezidan kowonpi k gen nan peyi a k p ap regle anyen. Se ke nèg yo fin souse ti sa k gen nan peyi a, kounye a la y ap kriye pou yo ret nan peyi a toujou, y ap kriye pou yo ret nan palman. Poukisa yo pa t defann pèp la konsa pandan y ap kriye pou manda a? Poukisa yo pa t kanpe lè yo te voye bidjè kriminèl la, bidjè k t ap tiye moun nan, bidjè k pran moun ap peye yon lisans 500 dola, te isi Ozetazini li peye 100 dola, ki te 50 dola k moute 100 dola. Hein? Fè moun ap peye yon tenm paspò 1200 dola, ò k toujou la pou menm 5 an an. Hein? ki la pou menm 5 an an, poukisa yo pa t kanpe an kwa pou yo, epi kounye a yo kanpe an kwa oubyen palman an, paske se yon sous li ye, se yon vant bèf, yon bèf k ap vomi lèt li ye, yo vin piye l. Monchè, bagay sa yo nèvan mesye Salomon, paske dèfwa nèg sa yo ta yo gade, se tanbou pou ta bat nan tèt yo, pou ta santi w byen dèfwa. Mèsi mesye Salomon. Mèsi anpil. On lòt moun. 38 24 56 22, 38 98 75 75, 40 88 33 33, 40 88 33 33 pou Natcom nan. E 33 alo? Wi, bonswa mesye Salomon. Bonsoir. Ou branche nou la ki kote? 33 alo? Wi alo? Kote ou branche nou madam? M ap tande w nan Lilavwa 14. Lilavwa 14, ann pale nou. Sè mwen menm sa m kapab di de ba yo konsènan talè a m wè w te pran yon prens o nivo de channmas la. Se paske nou pa fè peyi, nou pa nan peyi vrèman. Ki koz nou jwenn tout gaspiyay, tout jan de dezòd sa yo ap fèt. Paske lè w imajine w, lè w rive an Repiblik Dominikèn, si w ta di w rive bò plas yo rele plas dè drapo an, ou p ap janm jwenn yon machann babekyou ap vann babekyou bò plas sa. Ou p ap jwenn yon machann spageti ap vann spageti bò plas sa. Paske yo mete tout. Pou moun nan gon kote pou l vann pou l òganize l. Men an Ayiti se domaj. W ap gade kafou aryopò ankò. Lè w gade lèzaprèmidi machann sandal, tenis, mayo, pantalon, tout sa posib pou ta jwenn li. Men nou pa nan peyi, nou pa fè peyi. Ou oblije lè w wè yo ou pli. Konsènan mèt Claudy Gassant li menm, mwen menm ou konn sa m di, kòm yo di ke an politik moun yo pa gen karaktè, Dèfwa se vizaj moun nan gen men l pa moun vrèman. Mwen menm m tap santi m wont pou li. Sa tap regle yon bagay serye. Premyèman fòk li ta gentan di kòm non mesye Jovenel site 69 fwa nan rapò petro an, fòk li ta kòmanse di disponiblite. Fò l ta kòmanse mete Martine Moïse an disponiblite. Fò l ta kòmanse mete bann moun sa yo te patisipe nan masak Lasalin nan ki son masak gouvènman menm nan gouvènman an menm li sòti. Fòk yo ta kòmanse fè tout. Mwen menm m pap baw manti Salomon. Jan peyi sa ap ye la, lap dewoule la, se sèl papa Bondye sèlman ki ka di yon moun, ki ka di yon mo pou nou. Mwen menm m pa wè ki kote Ayiti pral pase pou pral sòti nan sa l ye a ditou ditou. Se sa mwen menm m tap di w kòm opinyon m pase bòn jounen. Dakò, kenbe la, ou menm tou hein. Aletranje alo? Aletranje alo? Ah, bonjour. Bonjou, m ap prale vit paske lè m t ap pale m te tande yon feedback, m te doute, m te èske m pa kwè sa pase byen. Men m ap di w pou bagay Claudy mèt gason an, men sa ki genyen Salomon, li senp. Lè ke ou pa fè respè w, moun toujou ap bat pou imilye ou. Se imilye y ap imilye misye. Misye te pale Jovenel sitèlman mal, e li te fè kwè li se yon òm de valè, yon òm ki gen, yon moun ki gen karaktè. Alò yo, yo pa demanti misye, yo fè li menm demanti pwòp tèt li, yo mete l nan yon pozisyon, aprè sa yo, yo fè sa l te konn ap di, ò li menm li, li sesi, li sela, li gen prensip, li gen lòd, li ka fè respekte lè nòm. Yo fè li wè se kote li ye a la, li pa gen fòm pwòp, li pa gen volim pwòp. Li sipoze pran fòm phtk pou y ap imilye li devan tout moun. Si li pa gen anyen li ka fè la, se remèt demisyon l si l vle sove yon ti kras tou piti. Remèt demisyon li si yo te gentan ba l vwati, remèt machin nan epi kontinye nan liy li jije ki bon pou li. Aprè sa pa gen dlo k pou lave l, se imilye nèg la ap imilye misye. Bye. Dakò frè. Dakò. N ape pran ki nimewo? 75 alo? 75 alo? N pran 24. 24 alo? Mesye Salomon. Bonjou. Bonjou. Ou branche nou la ki kote frè? Mwen anfòm, m ap tande, m ap tande Petyonvil, Sentiren Jivena. Ok. Monchè, e, m wè moun yo pa konprann. Se mobilizasyon an wi pouvwa a kase. Avèk ensekirite pap moun pap ka mobilize. M wè moun yo pa, m wè moun yo, m wè Ayisyen ap dòmi wi. Se mobilizasyon an k kase wi la. Bon m vle wè gon manifestasyon la avèk ensekirite sa. Pòdepè misye fè l menm jan. Moun tout kote ame. Anben, anben kòman ou pral gen mobilizasyon la a? Mobilizasyon pa fèt nan ensekirite non. Amwenske nou ta vyolan menm jan avè yo. Monchè, Jovenel mechan anpil, mesye Salomon. Misye rive Pòdepè, Misye pwomèt nou 12 bagay. Nou di misye, ou mèt kite 11, ban nou yon grenn. Ban nou ti dlo ki pase Paskatabwa, ki rele Paskatabwa avèk Lakoma. Depi jou nou pa janm wè misye, mesye Salomon. Enben, misye konnen bagay sa yo ap revandike nou. Misye mete sekirite sou tout peyi a. Se tout peyi a ensekirite kouvri wi. Mesye Salomon, ke moun yo ouvè je yo tande. M avè w wi, ke Granmèt la beni w. Mèsi frè, dakò, kenbe la. Mèsi bokou. N ap pran yon ti poz, n ap retounen talè. Antretan pa vire bouton, n ap retounen tousuit aprè poz la. Si w apèn branche w sou Radio Mega w ap swiv emisyon Son Lari a, se dezyèm nimewo n pou semèn nan. N ap tounen. Se Mega, Radio Mega, se Mega, Radio Mega. Nou se BNC, wi BNC. Kliyan BNC, bank pa w la ap kontinye reflechi pou ou. Kounye a, li vini ak Ma BNC. Ma BNC est une solution simplifiée de la gestion de votre argent. Notre application vous permet d'avoir votre compte accessible sur votre smartphone en un clic. Compte d'épargne, compte courant, carte de crédit, votre patrimoine, tout disponible sur téléphone. Ma BNC centralise toutes les opérations de vos comptes à la BNC. Visualisation de vos comptes, virement intra ou extra patrimoine, paiement de carte bancaire, réquisition de chéquier, renflouement de son compte, le tout avec système de notification. Avec Ma BNC, ou gen plis kontwòl sou lajan w e ou ka mennen bank pa w la nenpòt ki kote. Pou gen aksè a Ma BNC, fòk ou se kliyan BNC. Fòk ou enskri nan sèvis BNC Online nan, apre sa ou prale sou telefòn ou, klike sou aplikasyon App Store oubyen Google Play Store, epi pou telechaje, enstale Ma BNC sou telefòn ou. BNC, l'expérience au service de toutes les générations. Aplikasyon My Digicel App la vin pi enteresan toujou. My Digicel ap ofri w bonis k ap pèmèt ou fè plis benefis. Kounye a, ak nouvo plan 9 pa m spesyal la, w ap jwenn tout avantaj plan 9 goud la pou 4 goud 50. Anplis, w ap resevwa 50 megabayt gratis. Sa vle di, pri a kase, epi data ou double. Ou poko wè piyay. Lè w itilize aplikasyon My Digicel App la pou premye fwa, w ap benefisye 4 minit Digi Digi gratis tou. Men kijan pou jwi avantaj sa a. Aprè ou fin aktive yon plan, w ap sèlman moute sou aplikasyon an, aktive My Digicel Bonus plis apèl, epi swiv enstriksyon yo. Bonis sa a valab yon sèl fwa nan jounen an jiska minwi. Ak My Digicel Bonus, se plis apèl, plis data, plis avantaj. Aprè tout sa m sot di w yo la a, ou poko enstale li toujou? Sa w ap tann? Al telechaje li kounye a sou App Store oswa Google Play. Se sèl aplikasyon My Digicel la w ap jwenn tout avantaj sa yo. Spesyal sa a pou yon tan limite. Digicel, tèm ak kondisyon aplikab. Vin mete w alèz. Akseswa Ayiti ap mete w alèz. Vin mete w alèz. Piyay sou piyay, vin mete w alèz. Vin mete w alèz. Akseswa Ayiti ap mete w alèz. Vin mete w alèz. Piyay sou piyay, garanti w alèz. Access Haiti toujou pote avantaj pou kliyan li yo. Se pou sa, nou deside kase pri hotspot alèz la ak yon rabè 60 pousan. Wi, 60 pousan rabè sou ti bwat rechajab la, bwat ou ka deplase avè l la, bwat 8 aparèy ka konekte sou li a. Vin mete w alèz, pase kounya nan nenpòt biwo Access Haiti, vin pran sèvis alèz la pou w ka benefisye rabè sa epi navige alèz sou pi bon rezo entènèt peyi a. Pou plis enfòmasyon, rele nou nan 28 12 alèz oubyen vizite sit entènèt nou www.accesshaiti.com. Alèz, san kontra, san bòdwo, san pwoblèm. Vin mete w alèz. Access Haiti ap mete w alèz. Vin mete w alèz. Piyay sou piyay, vin mete w alèz. Vin mete w alèz. Mesye dam lasosyete, men Admax, se koneksyon nou ak peyi letranje. Admax Connexion an Ayiti marye ak yon kabinè davoka ki gen plis pase 50 an deksperyans konbine. Si w gen yon biznis, ou bezwen achte ekipman nan peyi etranje, rele Admax. Ou se Leta, ou bezwen yon bwokè entènasyonal pou fè tranzaksyon pou ou, rele Admax. Ou te rezidan Etazini k ap viv isit, ou se yon sitwayen ameriken, zafè income tax ou, sosyal sekirite w, ou pa bezwen deplase, lage sa nan men Admax. Pou koze rechèch dokiman, maryaj, divòs, paspò ak zafè legal nou, se Admax Connexion. Nan Pòtoprens, nou nan ri Montalè nimewo 18, telefòn 42 24 68 05. Ou ka ekri nou sou WhatsApp tou nan 49 19 61 79. Nan Kap Ayisyen, nou nan ri 12 FG nimewo 20, nan lokal Hit FM, telefòn 36 07 63 93. Katye jeneral nou nan Miyami, w ap jwenn nou nan 305 456 20 75. Konpatriyòt, pa bliye konsin Admax la. Zafè pèsonèl ou, ou pa lage sa nan men ti valiz isit kou laba. Mèsi anpil. Rapidman, nou retounen pou dènyè liy dwat emisyon maten an. N ap pral sou ki nimewo? 83, alo? Nou pèdi 83. E ban m raple nimewo telefòn, n ap tou ale aletranje, aletranje, alo? Hello. Bonjour. Bonjour, monchè, m regrèt wi, m gen de liy nan, men fò, bon bagay. Non, non, se yon twazyèm fwa. Non, men talè, fò pa fè sa tou. Ou pa ka pran liy nan pou kont ou. Ou dakò. Ou pa ka rele twa fwa. Non, se, non, gen de lè tou m konn ap fè yon mwa m pa ka rantre non. Non, men fò pa fè sa tou. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ok, bon, ban m 2 segonn, 2 segonn, 2 segonn sèlman. Ok, men sa m ap di a, se paske gen oditè ki sot di konsa, Mobilizasyon an se kase Jovenel kase l, pa gen manifestasyon ka fèt kounye a. Anvan lòk la sot fèt la, te gen masak Lasalin ki te fèt. Te gen anpil moun ki te mouri, sa vle di nou pa pral pran nan lojik sa. Se estrateji an pou nou chanje epi gon lòt fòm de lit. Paske tout kou fò nou dechouke Jovenel, peryòd. M ale. Mèsi anpil ok mèsi anpil yon lòt moun 75 alo. Alo. Bonjour. Wi alo. Bonjour. Wi bonjour. Ou branche nou la ki kote? Nimewo sa bay pwoblèm. 33 alo? 33 alo? 33 alo? Wi alo eskize gen lè m twonpe. Ok sa va. Mèsi mèsi anpil. N ap pran 4 ou 5 dènye apèl pou n fini. 4 ou 5 apèl. Nou sou. Alo? Wi, alo. Bonjou. Ou branche nou la ki kote? Nou branche nou nan Lilavwa. Lilavwa. Ok, ann ale non. Ok, men ki sa m vle di? Konsènan tout palmantè sa yo ki la, m ta renmen yo poze youn yon kesyon, pou yo di pandan tout tan ki ak ki lwa ke yo te pwopoze. Se goumen yo t ap goumen antre yo. Sèke yo pa t janm fè anyen, anyen serye. Dayè, sa pou yo konnen, la démocratie c'est la dictature des lois. Tout kote, si pa gen lalwa, pa gen demokrasi. Dayè, mesye sa yo, se yon seri de nèg yo te dwe, anpil ladan yo te dwe nan prizon deja. Enben, e sa m t ap di ke prezidan Jovenel li menm, li pran sa an chaj, si pou nèg yo. Non, li koupe. Ok. Bon, èske gon kote isi k ap fè lalwa, m pa konnen. 75 alo? 75 alo? Wi, alo? Bonjour. Bonjour, mesye Salomon. Mesye Salomon, poukisa ke jan Jovenel te mete polisye sa yo devan palman an avan yè pou te anpeche nèg yo antre a, poukisa li pa mete yo Matisan tou? Poukisa li pa pran enpe, mesye, mwen sèlman nou ap Matisan, men nou pa janm pale de Kafou Pèy sou wout Latibonit lan. Ou konprann? Menm jan misye te mete polisye sa yo kanpe devan palman an, se pou l menyen pran yo tou al mete yo kanpe mete enpe kanpe li Kafou Pèy tou. Dakò. Mèsi bokou. Mèsi bokou. N ape 33 alo? 33 alo? 33 alo? Sa k pase? M anfòm wi, ou menm? Kavayon Kavayon. Kavayon ann ale non. W ap fè emisyon lontan. Monchè, ou pa sonje lè Claudy yè sou dosye Sonson La Familia, lè l di, lè l t ap pale Sonson La Familia mal, aprè sa li menm ki t al fè La Familia, ou gen sa. Ok. Dakò. M pral fini la wi. M pral fini petèt m ka pran youn ou de apèl ankò. Youn ou de apèl ankò 30 e 24 alo? 24 alo? Alo bonjou mesye Salomon. Bonsoir. Kòman w ye? N ap batay o. Bon, m ap koute w Vilaj Solidarite. Vilaj Solidarite, ann ale non. Bon, m ap salye w pou emisyon an wi. Mèsi. Paske ou se youn nan jounalis vrèman menn ki gen kouraj sa k ap pase a li ka denonse l men gen jounalis ki pa fè sa menn yon sèl bagay menn. M ap swete w Bondye pwoteje w menn epi tou just pou w ka bay pèp la pawòl la, ou konn sa m di w la. Mèsi bokou. Ebyen dakò, bòn fèt jounen. Kenbe la, pataje. Mèsi anpil. N ap n ap pral konkli la. Bon. Gon moun? 33 alo? 32 alo? M salye w tou frè. Radio Mega se radyo peyi a gen, mwen salye pèp ayisyen an. M se Bosiko Yves se kòdonatè Dèlko, m ap tande w a Peti Gwav. Donk m panse se jounen enpòtan e plis ki enpòtan pou nou pale de sitiyasyon peyi a ap retwouve jounen jodi a. Ou konprann? Li pa klè. Ligne sa pa twò klè, m pa konnen sa ki pase. Bon, m kwè m ap kanpe la wi. Nou sipoze kanpe. Mèsi anpil tout moun te kontan avèk nou pou te kapab prezante nou dezyèm nimewo emisyon an pou semèn nan. Emisyon ki antre lakay nou gras ak sipò tout ekip lan. Ezekiel Rousseau, Didier One One Show pa m t ap fè tout manèv teknik yo ann Ayiti, a Miami, nan mikwo a pou te kapab sèvi w. Se te toujou mwen menm Salomon Sedme k ap swete n pase yon trè bòn fen de joune. Pwochen randevou se pral demen si Bondye lavi a kontinye prete n lavi. Jan n toujou di li, n ap toujou raple moun yo konsiy yo. Chak segond, chak minit, chak è, chak jou, chak semèn, chak mwa, chak ane, konte e chak fwa nou gen posiblite pou nou respire menm pou yon segond, se yon veritab viktwa parapò avèk reyalite a. Move zang yo patou, pikan kounya nan tout rakwen peyi a, fòk nou veye kote n ap mete pye nou. Kidonk, la prudence et la vigilance sont toujours de mise. Ale tout moun, n ap kwaze ankò demen si Bondye lavi a vle sa. Ale. Tandiske edikasyon lakay nou toujou ret yon kesyon memwa. Sa ki fè m plis lapenn, se lè w pou jèn jan reyini. Pou tande yo pral travay chimi, yo pa menm gon laboratwa. Reveye nou jenès, pou nou ka wè kote nou ye. Li sanble pita va pi tris, si n pa mete lamen pou nou chanje sitiyasyon. Moun yo menm si wè lavil la plen moun e pa achte yo vin achte vre. Se son lari a, Radyo Mega pote. Se sou radyo sa, moun yo enfòme. Nan lari a, moun ap monte, moun ap desann. Machin ap monte desann. Oto ak moto melanje. Non bat je, bri kouri, zen pete. Bagay sa yo ka fè tansyon monte. Avan w pran lari a, fò w pran san w pou w pran son lari a sou Radyo Mega chak maten. Son lari a, Mega l ye, Mega l ye. Mega. Mega. Radio Méga, partout avec vous, à Port-au-Prince, 103.7. À Port-de-Paix, 95.5. À Jérémie, 89.1. Aux Gonaïves, 106.3. Aux Cayes, 89.3. Et au Cap-Haïtien, 107.3. Radio Méga, la méga des radios. Moun ki Etazini ka koute tout.